di w a. Sa w ap soufri, nèg, w ap soufri patnè, e pa fòt mwen. Lè si l di w ale pa janm vini. Men Jay fò l geri, li p ap kite tout konsa bebe. Oh mwen men lè m anvi fè ti bagay mwen, lè ti bagay m ap mande m pa t ap mande. E pa manti non cheri m ta. Ayayay. Ayayay cheri. Wouyy. Kenbe ti madanm. Ap pale de ti bagay fò nou ta chache yon moun pou mwen tou wi. E pa malad ou. Bon e malad ou malad. Ki moun pou y al chache? Sa vle di moun malad pa fè bagay? Non, ou pa ka fè bagay, bay pye ou pap ka geri. Cheri, kite misye, retire manje a pou li. Ou pa grangou ankò? Mwen pa grangou a. Ah ben. Retire manje a pou li cheri. Tann dat m ap tann yon bagay la. Ou ka chita? Di m. Wi, wi, chita. Mesye gade, gade, gade yon pwoblèm. M pa ka met pye sa atè. Li ap fè m mal. Mèsi anpil madmwazèl, mèsi anpil. Ban m pran manje a pou li. Oh. Pa manyen pye a men, li fè m mal baz. Oh sitwayen pa m. Yo men, men ou menm, yon moun fou ye men. Ou tou kokobe men w ap mache sou yon bekàn. Sa w fè menm konsa sitwayen pa m. Bondye ap fè w geri. Wi Bondye ap fè w. Madanm ap retire manje pou ou, mèt rete pou mwen. Madanm ap retire manje pou ou. M pa konn kilè m ap pral lakay mwen la non. Bondye ap fè w. Kilè m ap pral lakay mwen la. Men wi mesye. Mèsi anpil. Mèsi anpil cheri. Cheri. Fò manje men cheri. Depi m maten m poko pran, m poko pran anyen non menm. M poko pran anyen. Oh, a pa t cho. Kote lè dife soti sitwayen pa m? Kounya l fè manje a, li vin vin cho. Madanm ou konn fè manje wi madanm. Sa pou mwen cheri. Oh bon ou konnen e li k malad la cheri. Pran bagay la monchè, pran bagay la, imajine w, pran bagay la. E mwen k malad monchè, e mwen k pou manje anpil manje. Fò w konfòme a sa yo ba ou a menn, kenbe sa yo ba ou a nan men w. Non cheri, ou yo ba w twòp manje papa. Oh, pa fè, e mwen k ap depanse. Pa fè sa, pa fè sa. Non, paske w malad la. Non, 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 paske w malad la, madanm mwen ba w tout bagay. Non cheri, pa paske l malad la, gad ti sa w ban mwen. Bon, si m te touche kòb sou ou menm, sa w t ap fè menm? Si m te touche kòb sou ou. Ebyen men madanm mwen pote ji pa. Gad gwosè ji yo pote. Cheri, kote pa m nan? Ou pral fè dlo sikre mwen kounya? Hein? Hein? Pa dlo sikre non doudou. Manje non men, manje ou dekouraje men, menm mwen k malad ou pa. Manje monchè. Ah, talè ou pral manje. Oh, chalè. Kounya cheri ou pa di m, se dlo sikre ou pral fè mwen ou bay ji? Ki afè dlo sikre sa? Talè m achte kola pou ou manje byen pou ka geri rapid. Ban m ti kal vyann nan cheri. Non, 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 cheri, mwen, mwen, mwen. Chita, chita, chita. Oh men, sa e madanm ou li ye men. Mwen mete nan bouch li. Ah men sa pa anyen men, sa pa anyen. Non, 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 pa ti zòpè m gade, maladi w ap geri yon fwa. Non, maladi w ap geri pap, pap, pap. Ou pa vle ban m nan pa w la doudou. Non, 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 maladi w ap geri pap, pap. Monchè, kot sa m gentan fè la pou m fou? Oh. Ou pa vle met nan bouch mwen, ti sitwayen an met nan bouch mwen ou fache. Ou pa konsidere moun ki blese, ou pa bay moun respè menm baz. Si m te touche kòb sou ou menm, sa t ap fèt? Sitwayen manje w ap manje. Ou pa tout manje a pou m pran nan nan. Ebyen. Sa w gen la? Bon semèn pou geri. Sa w gen la? On semèn m ba ou pou geri. Chita men, ou pa pran kòb. Kote m pote l la? E pa m pote l la? Misye pa pran kòb. Bebe tout manje a ou ba li. W ap dedomaje la. W ap dedomaje. W ap dedomaje a, w ap met nan bouch madanm mwen. Anben, fè l al lakay li. Ou menm, ou mèt al lakay ou, lè w rive nan komisarya, w a fè l dedomaje. W ap met nan plon. E pa bon, bon m pa menm rekonèt patnè w pou ti listè a. L ap met manje nan bouch ou pran. Ou pran yon ti kal manje. Ou bay di. Ou pral ban m dlo sikre m bwè. Ou pa vle ban mwen. Si w ap met nan bouch madanm mwen, w ap met nan bouch mwen tou wi. M di w sa. Chita monchè, chita. Ah, w pa fè sa monchè. W ap met nan bouch mwen tou. Bon ta sipoze. Met manje nan bouch mwen tou, bas. Bon ta sipoze. Bon sa met manje nan bouch mwen. Bon, oh. Pa fè sa. Bon ta sipoze. Met manje nan bouch mwen tou. Met manje nan bouch madanm mwen, met nan bouch mwen tou. Non, m pa ka met nan bouch ou paske ou gen manje nan men w. W ap geri nan yon semèn. Ou gen manje nan. W ap dedomaje nou. Sa Fedjina ap rele w, voye mesaj ba w kòmsi se granmoun pou li. Yo wè m, ui frè mwen, mwen se bèlè m gran nèg. Ah. Hey, Nadia! Wi cheri. Vini m pale w silteplè. Ah, cheri, n ap fè chalè, men yon chèz la, chita sou chèz la, non, man. Kèt, man, nou bay pwoblèm, man. Bon, m di w, m pa vin pale anpil avè w la, non. Kòm ou di w te bezwen moun kote w, sa w vin di m anpil malè. Wi, ok, cheri. Kòm mwen te gen yon pawòl pou m te pale avè w, e m gen 5 mwa m pa wè règ mwen wi cheri, m ansent wi. 6 mwa w pa wè ou ansent? Wi. Men chache papa pitit ou konn papa l wi. Oh, kouman pou m chache papa pitit mwen an cheri? E ou menm ki papa pitit mwen? M papa l? Wi. Sa k ka idantifye w ke m se papa pitit sa? Oh, ak ki moun ou rete anndan kay la? E pa avè m ou rete? Oh, ou sispèk m gen lòt gason deyò? M pa dòmi avè w chak jou cheri. Kisa? Ou konn sa trè byen m pa dòmi avè w chak jou. Oh! Enben, ou pa sonje lè a ou te dòmi avè m la, ou fè tankou w met kapòt la, kapòt la te chire a, enben, genlè ou pa sonje. Ou byen di yon lè, men m te met pwotèj. Enben, ou te met pwotèj la, èske ou te sispèk pwotèj la te chire oubyen li pa t chire a? Ok, kisa w vle di nan sa? Pou m pran swen pitit mwen ou vle di oubyen? Wi, paske ou menm ki papa pitit mwen. Anben, wè m te gon bagay pou m di w. Tou wè mwen menm, dja sanm pa mache pou w ankò. Ok. Vye mwen pa kanpe pou w ankò, cheri. Enben. Alò ki vle di, m pa gen pwoblèm non, m ap pran swen pitit ou ban mwen an. Men m avè w, dezole. Ok. Antouka. Mèsi anpil wi, mèsi anpil wi. Men m te pou ou kanmenm. Bon, m pa dakò. M pa dwe di nou mèsi non, paske ou byen frape. Vin ba m, vin ba m gason. Baby, ou pati? Anben, dak. Ou pa tann anyen? Ou te tann manje a repoze nan vant ou? Dakò, dakò. M ap vini, sitwayen. Dakò, dakò, dakò. Lè ale, lè ale, lè ale. Cheri, se sèl sa pou m ta fè cheri pou ta. Ou pa konn sa kokobe a di m la? O l pral ba w ti sipotay. Poukisa pou m dòmi? Wi, pou w dòmi. M pa konn sa w ap fè cheri. Nan vi koke. M pa konn sa w ap fè cheri. W ap tou mete l nan ji pou m cheri. Wi, n ap mete l nan ji. Men kokobe sa sou moun anpil. Wi, paske depi l dòmi la, nou ka fè sa nou vle la cheri. Ah, ou di moun ou pa san ou pa mache pou li, w ap vin pale tenten nan tèt. Oubyen genlè, oubyen pou sèlman m te fèt. Kaka w la la. Oh! Oh! Ak gen la menm, ti tonton? Louko! Ah non, Louko, apa m pa wè w menm, Louko, sa k pase menm? Gen lontan sa wi, apa nou pa wè frè? Non, Louko, pale m de moun yo, pale m de moun yo, sa k genyen menm? Monchè, gade, pran kantik kite levanjil kodimòd pwovèb granmoun yo. Tann, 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 tann. Yow, n a pale aprè tande menn. Wi, esplike m Louko, sa k pase menm? Chè, nou pa wè lontan vre menm, ou konn depi lè n te kwaze a? Ansanm a ti demwazèl la. Wi, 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 sa. Nou nan pwoblèm wi frè. Sa e nèg li ta rat sa, ki pwoblèm rat sa ka ban nou? Sa yon rat lari monchè. Ki pwoblèm li ta ka ban nou? Bon m di w nou nan pwoblèm frè. Vin achte. Sa w vle mesye? Kòman m ka ede w? Bonjou la madam. Bonjou cheri. Yon sipotadin m bezwen la wi silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap sèvi w. Kounye a la gason pa vle rete mèg menm, m pa ka konprann anyen. Pwoblèm wi. Nou pa vle ret mèg menm, nou pran tout plas medam yo. Fè sa pou mwen. Ou konn bagay yo. M ap chache gwosè menm si m gen pwoblèm. Jan peyi a di la ou bezwen met plis gwosè sou ou. Men mesye. Epi n ap di pa gen travay pou nou achte bagay pou nou manje. N ap achte sipotadin. Nou pa bay fi lajan. Nou di konsa. Se pa vre non bèl madanm. Si w te konnen bagay yo, e pa konsa w t ap pale non. Menm nan nou pwoblèm sou pwoblèm. Oh, do gen sa menm. Mi amor. Ay, chéri. Ay. Mwen renmen madanm mwen anpil. Chéri, ban m di w yon bagay, chéri. Kòman misye ye menm? Kòman w ye bon bagay? Mwen konnen m la, m ap batay.